pou la premyè fwa, nou se Adlissa. E emisyon sa se Adlissa Show, n ap jwenn li sou chanèl YouTube nou an. Pa bliye abòne avèk chanèl lan, fè zanmi w, fanmi w abòne avèk chanèl la. E pa bliye tou pou n swiv Adlissa tout kote, ke se swa sou Instagram, Facebook, TikTok, YouTube, w ap jwenn nou sou yon sèl non, Adlissa. Jan n ap gade la, nou gen yon envite ansanm avèk nou nan show sa, nan emisyon sa, e nou pral debat yon trè bèl sijè. Bonjou Mesye Delano. Bonjou Adlizanne, bonjou Adli, m byen kontan pami nou e ap patisipe avèk nou nan emisyon sa a. Mèsi, e nou gen yon trè bèl sijè, Ad. Sijè ke nou pral debat jodi an se kòman yon moun kapab jere yon relasyon long distans. Men tou avan nou pran poz lan, Delano, èske ou an koup oubyen ou seliba? Èske se mesye Delano oubyen jèn jan Delano? N ap pran poz, n ap tounen talè. Delano, kisa ki pouse yon moun fè yon relasyon long distans? Sa ki pouse yon moun fè yon relasyon long distans, e gen plizyè kategori, gen plizyè bagay ki ka pouse w fè yon relasyon a long distans. E ann di ke premyè bagay la, ann di ke m ale ann Afrik, m al nan yon vakans oubyen m ale pou etid mwen. Apre etid, oubyen nan moman m ap etidye a epi m gon moun nan vi m, epi m retounen bak nan peyi m vin sèvi peyi m oubyen m ap travay. M gon moun nan vi m, m respekte angajman m, m respekte relasyon, relasyon still kontinye, ap kontinye, epi se pa paske li a long distans, sa vle di relasyon pa ka kontinye. Premye bagay pou w toujou gen lakay ou nan tout relasyon a long distans ke w ap genyen, se bay tèt ou sakrifis. Se yon relasyon sakrifis li ye. Ou kenbe angajman, ou kenbe yon angajman. Ou kenbe yon angajman, paske se kisa li ye? Li pral mande w pou w gen plis tan pou w prepare pou ou menm avèk moun sa pou nou pale, paske se dyalòg ki pral kenbe relasyon sa, e dyalòg nou fèt pou l sensè nan tout jan, fòk dyalòg sa sensè. Relasyon dwe sensè menm, relasyon. Wi, relasyon dwe sensè, men dyalòg ke w ap antame a, paske dyalòg la se li ki konble prèske tout sa w ap pale de relasyon an. On relasyon ki pa gen dyalòg, kisa w vle di? Kominikasyon se baz tout relasyon. Se, vwala, se baz tout on relasyon. E mwen menm, yonn nan bagay mwen kapab di, li pa fasil se vre, men depi gen volonte, gen detèminasyon, nou tou de a ap ka avanse. Sa se si. Men kòman ou panse ke de moun ki a long distans pral ka jere konfyans lan antre yo? E se toujou nan kominikasyon, se toujou nan dyalòg la konfyans lan ap ka jere. Se kisa li ye? Yonn gentan, apre, bon, ok. Gen moun ou poko janm rankontre, men pa rapò avèk rezo a, rezo sosyo yo, nou rankontre, nou gen yon relasyon. De sa moun nan vann de li an. De sa moun nan vann de li a. Konfyans lan p ap kouri etabli antre de moun sa yo, men gon abitid ki ap pote nan mitan moun sa yo, e abitid sa li gen, li ap mache avèk yon bagay anplis, petèt konfyans nan tou sa, bon, se lòm nou ye, nou gen dwa pa fè lòt konfyans. Se abitid, ti jès moun nan fè, sa yo ka vin fè konfyans lan etabli nan mitan nou. Vwala, vwala, paske se jan w pral kreye tan pou moun sa, jan ke w pral konble vid bò kote moun sa, paske gen anpil moun ki konprann si moun nan pa bò kote l, sa ba l dwa pou l fè yon grimas oubyen pou l fè tenten, pou l fè sa l vle pandan moun nan pa, non li pa sa. Jan ke ou trayi konfyans moun nan, oubyen ou fè moun sa pèdi yon konfyans nan ou a, karma egziste. Kanmenm ou gen yon lòt relasyon ki pou ou antame. Tout sa w fè moun nan, bon, ou gen dwa antame yon relasyon, moun sa menm, bon, menm kote avèk ou, konfyans lan vin pa ka etabli, moun sa ap fè w pase menm mizè w te fè. Sètadi, si ke ou menm, ou genyen, premye bagay, bon, premye bagay pou yon moun toujou konnen ke lè w pral antame yon relasyon a long distans, fò w konnen tèt ou dabò, kiyès ou ye, kisa w vle, nan ki pozisyon ou santi w kapab mete tèt ou pou w mete moun sa, tankou se bò kote w li ye. Paske se nan yon telefòn n ap kominike, se nan yon telefòn n ap konvèse. Ki konvèsasyon nou ouvri, ki sijè nou debat? Tou sa yo, paske, wi, mwen menm, nan tout relasyon a long distans yon moun ap kapab genyen, fòk ou toujou gon sijè w ap debat avèk moun sa. M garanti w nan sijè sa w ap konnen moun nan kèlkepa nan dyalòg. Ou gen dwa di yon mo la, a ou konnen m pa renmen pawòl sa, a ou konnen tèl bagay te rive m, wi tèl bagay te rive m tèl lè, men sa m te, men kòman m te reyaji. Paske fòk ou chache konnen moun nan, e pa paske l pa pre w, men chache konnen l nan dyalòg, nan konvèsasyon n ap toujou genyen chak jou. Men, nou konnen ke konfli anndan yon relasyon se yon bagay ki trè difisil. Pa rapò yon moun konn bò kote w, ou pa ka jere konfli an, vin wè ke moun sa pa bò kote w e moun sa a long distans. Men kòman w kapab jere yon konfli anndan yon relasyon long distans pandan ke nan telefòn sèlman ke n ap pale? E konfli nan relasyon pa souvan ke sa pral di w ke sa pral chanje rapid. Konn gen moun tou pandan konfli a epi sa tou kraze. E sa pral depan de si mesye a pa a la hauteur. Paske nan tout relasyon a long distans yo, gason an, menm lè se ou ki nan lòt peyi a oubyen fi a, gason an fèt toujou pou l toujou a la hauteur. Ou wè fi, fi difisil pou l fè yon moun konfyans. Men lè l vle anbake avèk ou, li fè w konfyans, sa ka avanse. Ki diferan avèk gason. Gason konn di, a mwen m fè moun konfyans yon sèl fwa, men se gason li ye. Gason parèt pi sanwont nan relasyon. Men li pa sanwont prèske non. Se paske kèk fwa lè w tande gason an di w l konn sa l vle. Se sa k fè, menm lè yon gason gen 25 an daj, depi l konn sa l vle, li di w li vle relasyon an, li vle konstwi yon fwaye, li vle tout sa yo. Li pito fè tout sa k depann de vi, de li, pou l bay tout li menm pou relasyon sa konstwi, epi pou l baze, pou l jere fwaye a, epi pou l avanse, ki diferan petèt lakay fi a. Se pa tout fi, men li diferan prèske kay fi a, paske dèfwa ou konn wè lè fi a fache l di, e pa sèl ou genyen non kòm gason. Hey! Men konsa tou gason konn di tou e pa sèl ou genyen kòm fi. Men lè w wè gason an aksantye l sou relasyon an, cheri maten, midi, swa, ou mèt kwè m, li bay tout li menm pou relasyon sa. E lakay li pa gen lòt moun ki pale ke non w ki site prèske lakay li. Mwen menm se yon bagay, se yon bagay m ka pale byen de li paske m fè anpil eksperyans sou koze relasyon a long distans. Men pa rapò avèk pwopo sa ke w di an ke fi avèk gason konn di e pa sèl ou menm ki gen nan relasyon an, sa konn koze en kraze anpil relasyon. Paske ofiyamezi ke ou toujou ap fè menas lan nan relasyon, moun nan vin santi ke li pa konfòtab anndedan relasyon. Paske gen anpil pwopo vrèman fòk ke nou evite di yo anndan relasyon, paske lè ke w di yon bagay ou panse ke li pap fwase moun nan, li pap blese moun sa, se pawòl ke w di ki ke w wè ki pa anyen, se yo menm ki fè moun nan mal. Se jan ke w di ke fi konn di l, gason konn di l, men gen anpil move pwopo ke nou dwe evite di yo andedan yon relasyon. Wi, se tout sa yo, paske le pli souvan, relasyon ki pral konstwi antre ou menm avèk moun sa a, nou toujou atann yon jou n ap rankontre. Men premye bagay pou toujou evite nan relasyon sa yo, premye depa la, relasyon pa fèt pou l kòmanse sou manti. Paske sa konn pou bokou nan konfli ki ap gen nan relasyon an. Se yon verite k ap kraze l kanmenm. Swa, wi. Swa nèg la te di fi a, hey, ou konn yon bagay, m pa t marye non. Epi, dikou, fi a vin devwale ke Li se yon mesye marye. Ou se yon mesye marye. Kijan w pral kanpe anfas fi sa pou di, hey, men e pa fòt mwen, m te vle di w sa, se paske m renmen w, m pa vle pèdi w. Men, ban m di w, pe enpòt w ap pèdi moun nan, ou ba l yon verite. Verite a gen dwa pa fasil, oubyen ou gen dwa pa gen kouraj, oubyen ou gen dwa ka di verite a. Li gen dwa pa ka dakò avèk li, men kanmenm, depi l santi l renmen w, ou di l epi l ap aksepte epi n ap avanse, men lesansyèl la se bay verite. Se bay verite a. Paske yon bon relasyon konstwi sou verite. Sou verite. Paske pito bay yon moun nan verite, moun nan ka santi l konfòtab nan verite ke w bay la, olye ke w bay yon moun nan manti. Epi se li k al dekouvri verite a. Egzakteman. Vwala. Mwen menm mwen toujou swete gason an, pito li soti klin, fi a viktim. Paske kèlkepa, ou ka pi vit padone fi sa a, antanke gason, paske w ap renmen l. Bon cheri, se pa fòt mwen, men fi a li menm, lè w ba l manti a, l di w, ou pa konn konbyen, li pa konn konbyen manti ou ba l deja. Se difisil lè w bay yon fi manti pou l pa toujou akize w kòm yon moun ki toujou konn bay manti deja. Men pa kont gason, enben oke cheri, dakò, ban m reflechi. Refleksyon gason toujou tounen sou menm li menm, kòm m te kapab di, denominatè komen, tou sa. Paske se kisa li ye? Gason gon kapasite pou l eseye konprann, pou l, wi, men pa kont, li konn pi vit evolye lakay fi a, wi. On gason, depi w nan yon relasyon, fi a pi entelijan pase w, gen kèk bagay ki ka pran baf lakay ou. Wi, nenpòt jan li ye a, gason li ye. Pa konprann ou pral dirije kay. Bon, kòm bon, se Bib la ki di se gason li. Bon, anyway, m pa vrèman wè. Se nou de a ki nan yon kay. Vwala, se 50 50 jan. 50 50 bagay la, wi. Men pa kont, depi gason kite fi a twò entelijan ke li, gon diskisyon ki ap toujou ale, se fi a k ap toujou vle gen. E w ap toujou anba tan pou yo k ap toujou mande padon, te mèt fi a fè yon bagay se li ki gen tò men ou menm k ap toujou ap eseye defann moun nan. Men èske w ka fè yon relasyon konsa? Non. On ne sait jamais. Relasyon pa mache a sans inik. Se ou menm ki pral konnen, ou menm ki ap gade show a pou konnen kiyès ou ye dabò, epi pou kapab gen relasyon. Tout moun pa ka gen relasyon a long distans. Sa se premye bagay la. Mesye Delano, bon, oubyen Jènjan Delano, paske jiskaprezan ou poko di m kisa mwen menm pou m di. Kòman ou panse ke de moun ki nan relasyon long distans kapab jere anvi seksyèl yo? E avan tou, mete frè devan non m. Frè Delano. E gen, teknoloji ap avanse, gen twòp bagay on moun ka eseye jwenn pou venk oubyen konvenk fi a oubyen gason an nan anvi ke l ap genyen an. Se vre l p ap pase oubyen, men nou ka eseye kanmenm pou nou wè kòman nou ka diminye sa. Teknoloji ap avanse. Itilize may nou, si ke nou nan chanm nou, ou konprann, fè ti videyo call nou. Mwen menm, mwen m konseye sa. Paske se kisa l ye? Tout vid ou ka eseye konble, si gon sakrifis ou ka fè se fè l. Paske relasyon a long distans se sakrifis li ye. Sakrifis. Tout olon vi ke w ap jere relasyon a long distans lan, se yon sakrifis. Paske se kisa l ye? Men yonn nan bagay ki toujou genyen lè w ap jere yon relasyon a long distans, toujou kenbe yon sekrè lakay ou ki pwòp a ou menm, nou de a konnen n ap jere relasyon. Paske pa twò souvan zanmi, fanmi ki konnen relasyon sa w ap jere a long distans lan, yo dakò avèk li. Sa lè de moun poko rankontre oubyen de moun ki te ansanm Ayiti, youn pati kite lòt oubyen? E lè de moun yo poko rankontre, dèfwa tou l konn rive lè moun yo rankontre l te Ayiti, youn pati tout sa yo. Paske se avèk lòm w ap fonksyone. Sa konn vire l chavire pa rapò de egoyis, jalouzi, tou sa yo. Ann di ke gon fason w te ye epi gon evolisyon ki pran. Epi vou pou tande, oh m pral rele entèl, m pral di entèl ou te gon fanm Ayiti la. Ya! Ou konprann, fòk nou eseye jere sa. Paske mwen m toujou bay zanmi m konsèy, ou gon relasyon a long distans, eseye kenbe yon sekrè avèk sa paske li pa toujou bon lè w ap ekspoze l prèske. Paske nou nan yon sosyete, se jis pou pwoteksyon ou menm. Ou menm. Men wi, pou anvi a, rezon yo. Paske nan anvi a, avan ke w kontinye nan anvi a, paske gen anpil medam, nou konn wè sa anba paj Adlissa, ki di ke yo pa voye foto entim yo bay mennaj yo oubyen bay fiyanse yo. E gen nan yo ki di tou se lè yo marye y ap fè kòl videyo e y ap voye foto. E gen anpil ki di si moun nan anvi wè sa ke li anvi wè nan kò l lan, fòk moun nan peye tikè l vin ann Ayiti. Men kòman w konprann tout sa ke yo di a? Ben, chak moun gen konsepsyon pa yo, tou sa yo. Chak moun gen ideyoloji pa yo, chak moun wè bagay yo yon lòt jan. Paske se kisa li ye? Si moun nan te wè yon zanmi l viktim de sa, de voye foto kò l, li menm, li pa. L ap pè. L ap pè. Okontrè, moun sa l ka pi vit pa vle jere yon relasyon a long distans. Paske pou l wè l pral nan voye foto, tou sa yo. Men, pandan ke moun nan nan relasyon a long distans, sa pa vle di voye foto ki pral fè relasyon kenbe non. Gen sa ki rele krentif ou gen pou nèg anlè a tou. Sa pral depan de kijan relasyon baze. Si se yon moun ki gen fwa kretyèn li, tou sa yo, fòk nou pale pou moun sa yo. Ok? Fwa kretyèn moun nan gen dwa pa bay moun nan chans pou l fè l, sa se li menm. Men èske yonn nan moun sa yo, èske yo pral gade sa byen avèk yon bon zye? An wi, ou gen dwa di ou se yon kretyen, ou p ap voye l epi ou pran avèk kèk moun w ap kraze ann Ayiti. Gen tout sa yo. Gen tout sa yo. Si ke ou pa ka voye foto a bay moun nan, eseye wè nan kijan ou ka eseye redui. Nan fason nou pale. Wi, paske anvi moun nan, eseye wè kòman ou kapab. Paske menm si ou pa ka voye foto a, men gen yon ti kòl videyo, yon ti kòl videyo, ou ka wè w anndan chanm ou, ou fè yon ti videyo ni pou li, pandan ou pa ka fè. Ann di ke ou oblije di papi, si m te bò kote w, men sa m t ap fè. Ou oblije di l. Menm lè w te gen yon fwa kretyen, ou oblije di l. Menm lè w ap priye, ou bon, si se kretyen w ap kontinye priye, si sa te rive fèt, omwen l ka fèt apre 3 mwa, 6 mwa ankò. Wi, kretyen, pour les chrétiens. Men ou menm ki pa vrèman bagay, men omwen di papi, si m te bò kote w, m t ap anraje sou ou. Paske se kisa l ye? Moun nan toujou vle tande sa yo. Paske menm si moun nan pap fè sa yo, men lè l tande sa gon sansasyon ki mache nan li menm. Gon sansasyon ki mache. Egzakteman. Pou nèg ki jere ti vi vagabondaj. Bon, èske m ka rele l vi vagabondaj? Non, sa se yon nivo jènjan ogmante ke li. Bon, m panse moun yo ap eseye konprann. Wi, pou nèg gen nèg ki bon, ou konprann, paske se kisa l ye? Medam nan, fi a, le pli souvan lè fi a a leksteryè, li plis renmen wè foto kò a pou l ap imajine, pou l ap manje dan tou sa yo, sa ba l plis anvi pou l konprann kèk bagay pou l rete. Ki gason an tou konsa. Gason yo pi mal wi. Ou konprann detanzantan cheri ban m afè m nan, tou sa yo. Paske ban m di w, depi w pa gen ase matirite pou konvenk oubyen venk moun ou w ap gen relasyon a long distans lan, pa fè l. Menm lè w te renmen l, pa fè l. Se ke an gwo se pa tout moun ki ka fè relasyon long distans. M te di sa deja, wi, se pa tout moun ki ka fè relasyon a long distans. Paske gen gason konn genyen ki tèlman jalou poutèt yon kòmantè, poutèt yon foto lage sou Facebook. Vwala. Menm yon moun pou gen anba kòmantè ki di w Anyway, ou tande, ou konn yon bagay, kòmsi Ayiti ou ye tou pran l, tou viv avè l. Vwala. Kijan w pral konvenk gason sa? Men lè sa a, se yon mank de konfyans ki nan relasyon sa. Paske fòk ou konnen moun ou gen nan men w lan. Èske, Fòk ou konnen ki moun ke w gen nan men w. Èske konfyans pa toujou etabli lè moun nan ap fè jalouzi? Sa se yon lòt bagay. Paske moun nan konn fè w konfyans se vre, men jalouzi a konn depase l, li bliye kiyès li ye, li bliye kiyès li gen nan men l tou. Gen tout sa yo. Men se petèt kapasite, se matirite pou 2 moun sa yo genyen pou nou jere relasyon a long distans lan, ki vrèman pa fasil. Ok. Èske w panse yon gason kòmsi, bon, menm si m pa jeneralize ka, men èske w panse yon gason pral ka fè 1 an oubyen 2 zan nan yon relasyon long distans san l pa twonpe fi a kòmsi pou anvi seksyèl li? Mwen menm m pap fè sa. Oh! Mwen menm repons pa m nan se chacun pour soi. Bon. Paske se chak, se tout moun. Se chak moun ki konnen tèt yo. Wi, se chak moun ki konnen tèt yo. Se kisa l ye? M pa pral defann Adly pandan l devan m nan li di l pap fè l. M pa. Paske se kisa l ye? Ou pa nan pozisyon an. Ou pa nan pozisyon an. Se lè w nan pozisyon an w ap konnen. Men pa kont, mesye ki kenbe tèt yo, ki konnen yo gen madanm, yo gen fwaye, ki vwayaje, se madanm yo yo konnen gen kenbe tèt yo. Fòk nou bat bravo pou yo. Madanm yo tou, ki kenbe tèt yo, yo konnen yo gon mari. Paske m gen zanmi m. M gen zanmi m ki marye, ki gen mari yo Ayiti. M gen zanmi m tou, madanm yo laba. Men yo kenbe tèt yo. Sa pa di yo ke pou y al nan lòt, pou y al nan lòt fi. Paske se kisa l ye? Dèfwa tou se konn move enfliyans tou. Lè w rive laba, zanmi ap di, rete la fè zo rèk. Pa al pran moun pou pase fredi sa pou ou. Moun sa, li gen 2 bagay ki pou fè l pa bagay. Fò l gen la crainte de Dieu. La crainte de Dieu, epi otan afeksyon l genyen pou mari l, pou sakrifis yo te fè, pou yo te konstwi relasyon an. Se sa fè yo di w menm nan yon bagay konsa fò w konnen kiyès w ap met nan antouraj ou, paske tout sa antouraj ou ap fè se li menm ke w ap fè tou. Vwala, paske sakrifis ke w fè a, yon ti dlo ki gen nan sen timoun nan, ka fè w kraze tout. Pèdi l. Ann alèz. Ok. Mesye Delano, pou nou kontinye, ant yon relasyon ki fèt a distans e yon relasyon 2 moun ansanm, men sou kisa w ta plis parye? Oubyen kisa ou wè ki gen plis risk pou separe? E relasyon, depi se relasyon l rele relasyon. Kisa nou pral parye? Moun nan ka avè w la a 2. Paske se kisa l ye? Relasyon li menm si moun nan pa gen matirite pou l jere relasyon, li pap janm ka etabli yon relasyon ki nòm, ki sensè, ki egzak, pou youn konprann lòt, pou nou, ke se swa a distans, ke se swa moun nan viv menm kote avèk. Èske ou gen ase matirite pou jere relasyon sa? Se toujou souvan sa. Paske jan de konpòs konsa, gen moun ki ap viv yon relasyon long distans ki pi sensè avèk yon moun ki nan relasyon ki menm kote. A men vwala! Paske se kisa l ye? Ok, ann di m gen yon relasyon kòtakòt avèk moun nan, li an Ayiti avèk mwen. Voup li ansent, boum, se kisa? Mank de matirite, gen dwa, gon bagay ki rive, ou konn yon bagay tèl jan, moun yo marye, epi boum, sa kraze. Paske nan souvan lè w gen yon relasyon, se konnen moun nan dabò, konnen avèk kiyès ou ye. Ou ka gen yon relasyon apre 6 mwa marye wi. Men sa pral depan de kijan w te bay dyalòg la nan relasyon an. Kòman nou te kòmanse, ki baz relasyon an. Ki baz. Paske wè kominikasyon, hey, yon moun ou pa kenbe sa, Ou p ap kenbe anyen ankò. M klè sou sa. Si nan relasyon long distans fi a rive ansent, kisa w ap fè nan ka sa? Nou te kòmanse sou yon baz de dyalòg, kominikasyon, tou sa yo. Nan tout relasyon, menm lè l ap kraze, ou toujou dwe moun nan eksplikasyon. Paske se yon relasyon nou te genyen, se yon vi amourez nou t ap jere, tou sa yo. Li te fasil, li pa t fasil kèlkepa. Sa vin rive, gen yon ti echap yon lòt fè oubyen fi a fè, li ansent. Se kisa l ye? Gen moun pa amou, li konn chwazi di ok cheri, n ap kenbe relasyon an, men pa kont, nèg ki ansent fi a, si ke li vle pran angajman oubyen li vle pran yon desizyon pou l di ke l ap marye oubyen l ap viv avèk fi a. Ou oblije lage pye w menm. Ou oblije lage pye w. Men le pli, men anpil relasyon konn tou kraze. Sou fòm jalouzi ak tout bagay, ah e vye bagay ou ye. Wi vwala paske tout vye pwopo tou lanse. Men pa kont se pa sa li ye. Fi a gen pou devwa pou l prezante eskiz li cheri, eskize m. E menm si yo ta kite men l sipoze prezante eskiz li. Wi, li sipoze, wi avèk respè. Cheri eskize m. Se vre ou fè anpil sakrifis pou relasyon an te la. M te vin rive m pa t ka kenbe relasyon e mwen tonbe ansent pou yon lòt moun. Wi m konnen m p ap janm jwenn padon nan men w. Fi a, fòk li gen kouraj pou l di sa. Wi se vre m konnen m p ap jwenn padon nan men w. Se vre se mwen ki koupab. Men m prezante eskiz mwen. Tout sa m te kapab fè pou m ka jwenn padon nan men w, m ap kontinye fè l. Alò, epi mesye a li menm pou l konnen, enben oke, kisa? Èske ou pa ka fè pitit la epi nou toujou kenbe relasyon? Nèg ki renmen fi a. Pa amou. Men gen moun ki ap gade videyo a ki gen dwa di, ay ti sousou, ti sesi. Non, li pa sa. Ban m di w, lanmou pi fò. Lanmou pi fò. Pa pwoblèm, nan ka sa te la ou menm, kòman ou t ap reyaji? E nan ka sa, m poko ladan. Ok, men nan ka sa tou, e ann di ke si m renmen moun nan, m ap kenbe l. Delano, gen anpil medam ki pran planin pandan ke mari oubyen mennaj yo, fiyanse yo nan long distans. Men ki enpak sa ka fè anndan yon relasyon? E ann di ke nou pa kouri tèlman kòman kondane sa, paske ann di gen fi ki gen dwa pran planin sou preskripsyon medsen, petèt yo t al lopital epi medsen an preskri li sa, ok men se depi l al lopital la, tou nòmal, l ap di cheri ou konnen doktè preskri m. Wi l ap okouran, men si ke ou pa okouran de sa, yon bon lè ou bay madanm ou sipriz pou antre Ayiti epi ou wè konprime sa yo nan tiwa li tou sa. Tèt kesyon. Anvan menm ou ale, angaje yon moun kòm ajan CIA sou madanm ou. Se klè. Ou konprann? Paske gen yon vi li ap mennen ki diferan. Pafwa pandan w di angaje yon moun nan, se pa tout moun pou nou mete siveye e m pa wè lojik tou pou mete yon moun siveye paske moun sa konn pafwa li jalou de de relasyon an epi li ba w anpil tripotay ki pa ki pa Bon, wi, wi, m dakò, m dakò. Sitou moun sa pandan ke w long distans lan te konn jere moun sa pou l jwenn plis, plis toujou li ba w anpil tripotay. Wi, li ka ba w plis tripotay. Men, pa kont, ou jis met yon moun konsa, konsa. Li konn, li konn toujou pi bon lè gon konfyans ki etabli. Tout sa. Delano, ki danje ki gen nan yon relasyon kote youn nan moun yo oblije deplase al chèche lavi yon lòt kote, oubyen swa paran ki deplase kite timoun yo Ayiti avèk kite timoun yo Ayiti swa nan men fanmi, men ki danje oubyen ki avantaj enkonvenyan sa gen ladan l? Mwen menm, biblikman, se divòs. Paske depi ou deplase, ou kite madanm ou, oubyen mari a deplase, li kite, oubyen madanm nan deplase, li kite mari a, biblikman se divòs. Paske jan w wè Bib la te di a, c'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme. Ou sipoze bò kote, atache avèk li. Ann di ke ou rive, la chair est faible. Ann di ke ou deplase, ou poko ap travay. Ou kite moun nan a 2 pitit nan kay la wo ou ka voye anyen Ayiti. Ki nan ki kondisyon pral mete moun sa pou l viv chak jou cheri sa va sa va nan yon peyi ki pa fasil nan yon peyi pa gen travay ann di madanm nan pap travay se espwa li gen ou sòti pou ka ba yo espwa. Epi ou poko janm ka voye. 1 an, 2 zan ou poko ka voye. Men nou pap fin di divòs nèt paske nou konnen sitiyasyon peyi an, kote ke nou nan yon peyi vrèman ensekirite, sosyo-ekonomik lan vrèman trè ba. Non, non, ensekirite alimantè se vre. Men m byen di w wi, biblikman, se divòs. Men lè n ap gade l sou lòt kad yo, nou konnen se chache l al chache lavi, epi pou l kapab vini reponn avèk bezwen lòt yo. Nou dakò sou sa. Men mwen menm, e moun ki fè Labib ki ap gade emisyon an ap konprann ke sa m di a, biblikman, se divòs. Men, li konn yon danje tou. Dèfwa nèg la konn rive, ou konnen se yon just come li ye. Li rive se yon lòt ti fanm li ye. Li te gentan pa wè madanm li tou. Fanm yo, anpil fi konn pèdi mari yo nan sans sa. Ou konprann? Kèkfwa lè w wè dam nan, li konnen l deplase, l kite yon mari Ayiti, kèkfwa l konn di ba l kenbe tèt li. Men, jan w sot di nou an, se enfliyans ki konn kraze sa epi ki toujou konn pou bokou nan jan de bagay sa yo. Men li toujou bon avèk matirite. Ou marye, nou konnen nou responsab, n al chache lavi, enben se pou sa nou sòti a, se pou li nou te sòti, epi nou konnen sa n ap fè. Ok. Èske ou pako eseye relasyon, èske ou poko fè eksperyans nan relasyon long distans? Si wi, ki leson ou tire de relasyon pase yo? E wi, Delano Philippe jere relasyon a long distans deja. Plizyè oubyen yon sèl? E wi, plizyè. Nou pa ka bay oditè, nou pa ka bay telespektatè manti. E nou jere relasyon a long distans anpil leson e n konprann byen. E se avèk anpil matirite, anpil kouraj, anpil volonte pou sa rive fèt. Genyen m desi de yo, genyen tou e se nou 2 a oubyen mwen konn pou bokou, oubyen fi a konn pou bokou, paske se lòm nou ye. Petèt, ok, gen yonn, relasyon m te kraze avèk li se pou kisa? M potko gon fòmil de baz ki te chita avèk Delano menm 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 menm. Li te oblije pran m tan pou m te toujou ba l plis tan toujou, tou sa yo. Lè l rele m li pa jwenn mwen, se yon pale anpil. Lè m rele l m pa jwenn li, non, mwen m pa pale anpil non. M evite, m di ok, cheri m konnen w nan travay, eskize m. Li di m te rele w m pa t jwenn ou, kounye a w vin rele m. Kounye a medam yo lage w, hey. Se toujou konsa, se toujou konsa, pale anpil, m di w konn kisa k ka rive kounye a. Ann kanpe la. Chache yon lòt moun bò kote pa w, mwen m ap wè kisa m ka fè avèk vi m, tou sa yo. Li te etone, tou sa yo, aprè li te vin fini pa dakò. Men ou konnen, fò w toujou gen kouraj lè w konnen ke moman an rive pou di non ke w pa kapab ankò. Non ke w pa kapab ankò. Vwala. Yeah. Lè w pale de gason pa fasil, ki mesaj ou vle fè pase nan sa ke w ap di yo? Epi, Kòm, kilè yon gason pa fasil menm? Fon ti eksplike nou. Mwen menm antanke kòdonatè, antanke kòdonatè jeneral Team Gason Pa Fasil, TGPF ke m ap dirije, ki elaji sou tout rezo sosyo yo, nou genyen prè de. Prèske 3000 moun ki nan team nan. Nou prèske atenn a 4000. Ok. Ok, nou gen fi ladan tou ki ap swiv paj yo, tou sa yo. E lide a te vini, se nan yon fason pou nou pote yon kontribisyon oubyen ann di ke menm lè se te jwèt li te ye oparavan, men nou eseye etabli yon lòt règ nan jwèt la tou sa yo. Se kisa li ye? Ou souvan wè gason an lage l lib, de bra Bondye nan tout sa l ap fè nan yon relasyon ke li genyen tou sa yo. Sa konn ba l dwa swa l drive fi a swa fi a drive l. Men nou vini avèk Team Gason Pa Fasil pou nou anpeche aksyon sa yo poze, pou fi yo sispann. Mwen menm, mwen met yon fi an defi, Philippe Delano. Vin drive w. Vin drive m. E l difisil. Paske tou nou konnen medam yo gen moun k ap plede pou yo, sitou gason yo nou pa gen moun k ap plede pou yo. Nou pa gen moun k ap plede pou yo. Sitou nenpòt sa ke yon moun fè gason an, se li k toujou koupab, se li k toujou koupab, wi. Men avèk Team Gason Pa Fasil, ou panse ke se yon inisyativ ki genyen pou kapab Simonte, wi, wi, e nou a gran pa, nou a gran pa paske non sèlman l ap Team Gason Pa Fasil, nou ap tou antre nan òganizasyon avèk li ke nou poko devwale e non an gentan la, tou sa yo. Men nou santi anpil moun anbake, anpil moun konprann mouvman an. Men Delano, èske w pa fasil? Haa! Ou wè Delano, li se yon iceberg. E ou k ap kraze. Ou pa ka kraze Delano. E mwen m di yon moun sa, ou kraze Delano, avili m. Ou p ap janm jwenn Se ke yon fi ki panse ke li k rive Delano, li mèt di sa anndan Team Gason pa fasil. Anndan Team Gason pa fasil, vin avèk. Avèk prèv. Prèv, vin avèk, bon, vin avèk screenshot konvèsasyon yo. Se ke pa gen moun ki ka rive. E yonn nan bagay m genyen, Delano tèlman gentleman, li tèlman jènjan nan yon sans a li menm. Menm si w ta rive, pa gen moun k ap konnen. Se sa w vle di? Non, se pa sa. Lè m ap koze avèk yon fi, m gen ti voice m voye, gen yon jan m ap chame w, gen yon jan m ap rele w, m ap pale avèk ou. Pran voice sa ou fè yo tounen yon videyo, audiovisuel oubyen nan yon lòt fason. Epi lage yo pou moun tande vwa Delano. Depi yon moun tande vwa Delano, l ap gentan konn se Delano. L ap gentan konnen. Ou konvenk mwen, piblik la la. Ok, pou nou kontinye, Delano, ou gen yon òganizasyon inisyativ Philippe, èske ou ka pale nou de li menm, paske nou wè ke ou pwomot li anpil sou rezo sosyo, men kisa l ye vrèman? Inisyativ Philippe la, se yon sòt de òganizasyon ke nou ap monte, ki prèske fin stab, ke nou kòmanse foule beton avèk li, nou kòmanse ede anpil timoun sou li. Se kisa? Lide, se paske mwen menm avèk zanmi m Ralph Teddy Herold, nou fè plizyè entèvyou avèk plizyè timoun nan lari ki pa gen paran, tou sa, yo san fanmi. Men aprè entèvyou nou toujou wè moun toujou parèt yo di, e mwen paran wi, e mwen fanmi timoun sa yo. Nou gen 2 timoun ki te viktim, 2 ti tonton nou te fè videyo avè yo Dèlma 75. Epi nou tande bout papa yo gentan ap rele di se yo paran epi gen yon sitwayen ki te pran timoun sa yo, li fè o total prèske 4 milyon dola US. Aprè sa, li lage timoun yo nan lari. E timoun yo pa la swit yo ta pral di, A, gon moun ki te pran nou, nou tande lè y ap di y ap voye 20 dola, 100 dola ameriken pou yo, moun nan pale avè nou di li pral voye 100 dola pou nou la, tou sa nou kontwole lè nou fè, paske yo nan lari a, yo entelijan, yo konn kòb. Yo di, a, mesye a pa ba nou, apre sa l mete nou deyò, l di nou se ti vòlè, tou sa yo. Men lè nou te wè sa, epi sa te yon ti jan fwase m, epi m te di Ralph, e m ap monte inisyativ Philippe, Se an sòt ke lè yon jounalis nan peyi a fè yon repòtaj avèk yon timoun, li kapab kontakte Delano, l ap fè swivi nan ministè ki genyen, tou sa yo, pou plase timoun yo. Bon, e vi avèk peyi a, se sa k fè nou pa t gentan gen papye ki te pou dote nou, tou sa yo, paske nou te gentan kòmanse pale avèk madam Vilbrun, pou te wè kòman l te kapab ede nou avèk sa, pou l ba nou yon dwa de notoryete pou nou kapab avanse avèk sa, men kowona, e nou panse ke lòt semèn, ann di kòmansman mwa out, n ap kòmanse reprann pou nou swete ke tout moun ede Delano nan sans sa, ke avèk bèl inisyativ sa ke li mete an mach pou ede timoun ki nan lari yo, ki pa gen yon moun k ap voye zye sou yo, e sitou ki pa gen yon leta vrèman ki pou pran swen yo. E mwen, kisa m kapab di? Mwen vrèman vle. Avan tou, ki dènye konsèy ke w vle pote pou tout moun nèt k ap gade emisyon Advice la? Ayayay! Dènye konsèy la se kisa? Relasyon a long distans pa toujou fasil. Relasyon an swa pa toujou fasil. Li mande anpil sakrifis, anpil respè, anpil detèminasyon, anpil matirite pou jere relasyon. Sou fòm ou, sou fòm sa oubyen sou yon lòt fòm, kontinye avanse. Tout sa w vle w fè sakrifis pou li epi w ap avanse. Nou di mèsi avèk tout moun ki tap gade show sa. E pa bliye si w patko abòne avèk chanèl YouTube lan pou fè sa e nou di mèsi avèk Delano Philippe ki te envite espesyal pou jodi. Rete branche avèk Advisa pou lòt pwochen emisyon ki pral vini an. Jodi a m ka di ke m s on fanm konble. Avan m reponn m afwonte tout danje. Menm si tout sa k nan mond lan ta chanje, m pwomèt ou.